Sa se jan makout, sa se yon pèch solidè ke mesye yo fè ki rele volan. Toujou vini nan mwa novanm, mwa desanm. Nèg yo apèn soti nan lanmè a la. Aprè se yon kannòt ki ranpli. Wè. Se yon kannòt ki ranpli. E youn nan bagay ki bon nan volan se ke volan se yon gwo levye ekonomik pou chak moun nan zòn nan ki pèmèt ke chak grenn moun, ti machann, yo omwen kapab voye ti bokit yo lavil ranpli. Kilè w ap fè pèch volan? Bon, sa fè dèzane. Sa fè dèzane? Kisa w fè ladan l? Ou fè tout bagay yo, se. Tout, tankou. Ou koule oubyen sa w fè nan pami tout moun yo? Mouvman, mwen, mouvman m se. E koule? Koule. Nou konbyen konsa ki ka kenbe, ki ka pran volan? Bon. Nou 10. Nou 10? 12, 13. 13. Konsa tou, si nou jwenn plis, nou si gen yon moun pase, pase, e pase, bagay la pase, si gen plis moun. Nou pran l tou, bay nou pa ka kite moun. Tankou sa la, sa se repatisyon k fèt la, sa se pati pa w la yo ba ou. Wi, sa e pati. Chak moun ki t al, ki te nan pèch la gen pati, patisipasyon pa l konsa. Epi apre sa, mèt kannòt la, kòman yo jere l? Mèt kannòt la, li gen pati pa l. Pati pa l la, tankou si kantite pwason nou pran, li peze de bò. Lè l peze de bò, nou menm maren an pèsonèl, nou gen pa nou. Nou gen pa nou, epi li menm li gen pa l. E li menm li gen plis? Wi, li gen plis. Ok. Men èske volan li bay kòb vrèman? Pase, si l pa t antre kòb, nou pa t ap dèyè l konsa. Sa pa t ap antre kòb. Ki kote yo vann li? Gonayiv. Gonayiv? Ok. Anfòm. Èske w ka eksplike nou kòman pataj la fèt la? M wè gen de dlo y ap mete, y ap peze. Toujou gen 50 50 de bò. Lè w di 50 50 lan, ant kiyès li pataje? Avèk maren e amatè. Konbyen maren ka gen konsa nan pèch la? Li varye, paske gen fi avèk 10, gen kal avèk 15, gen kal avèk 20. Se selon kantite, se selon, e bon, santiman amatè a, kaptenn nan. Li ka chwazi rejte maren, li pa rejte moun. Epi gen kal a di li pa pran moun ankò. Men gen kal tout tan li la pou mwen menm. Tout tan sa depi moun ale li pa janm rejte moun. Ok. Alò men pataj la se 50 50 li ye, yon bò pou amatè, yon bò pou maren. Ok, amatè a li menm se li ki mèt tout materyèl yo. Wi. Epi li gen mwatye pou li. Mwatye pou maren. E rès yo pou maren yo. Maren yo menm yo pran menm kantite. Maren wi, yo divize men kounye a sa k rete va divize pou chak maren gen valè. Ok, men èske li rantab volan an? Si, èske li bay lajan vre? Bon, li oblije bay lajan, se yon rekòt li ye. Konbyen tan n ka fè n ap rekòlte l la nan moman an? Bon, diran 2 mwa. Wi, 2 mwa, novanm, desanm. Li pa kenbe chak jou. Gen de jou nan mwa li pa rete. Sa vle di chak jou la n ap met kòn dèyè l? Non, gen de lè ou pa gen ou voye de kou, ou voye nan lalin, li pa rete la, li pa chak jou. Li pa chak jou. Li konn ka nan de kou 4, 5 fwa, li kanpe. Epi yon lòt de kou nan lalin, li pran 4, 5 fwa ankò, oubyen ka pran 6 fwa tou. Se pa yon bagay ki mande pou rete chak 3 fwa. Enben ok, mèsi. Jan Makout se youn nan 3 vilaj kotye Bonbadopolis li menm li genyen. Moun nan zòn sa yo, yo viv inikman sou elvaj avèk lapèch. Volan se youn nan pèch yo fè ki rantab pou yo e pèch sa yo kap fèl pandan nenpòt 2 mwa, novanm, desanm. Mèsi ak ou menm ki tap swiv videyo sa, nap mandew pa rate sanw pa abòne epi sonje pataje tou avèk zanmiw yo videyo sa pou yo ka wè potansyalite komin Bonbadopolis li menm li genyen ladanl.